Théus, jèn dam sa a. Alòske li pa premye madanm Wisner. Premye madanm Wisner Siméus ke m di nou m pa bezwen site non li, yo gen 2 timoun ansanm. Wisner pral kite madanm ni pou l vin ak dam sa a, e se Wisner Siméus ki wete dam nan Ayiti ak tout pitit li a, ki mete l Ozetazini. E sa t fè gen moun ki panse pitit la se pitit Wisner, men l pa pitit Wisner. Wisner pran l ak tout ti pitit la. Sa vle di Wisner adopte timoun nan e li fè tou lè 2 rantre Ozetazini. Pral gon evènman tèt chaje ki pase. Wisner avèk premye madanm ni depi nan high school yo renmen, yo ansanm. Alòske l vin kite fi an, li vin ak dam sa a ke l rantre Ozetazini. An jiyè 2021, Wisner rantre Ayiti. Yo kidnape Wisner. Hum, se la i di a wi. La se yon lòt bagay m ap pale la men ki grav. An jiyè 2021, Wisner antre an Ayiti, yo kidnape misye. Tande byen wi. An jiyè 2021, Wisner ki se mari Fidlène Daniel, dam ki sou ekran an, ki se dezyèm madanm Wisner, ok, misye rantre an Ayiti, yo kidnape misye. Lè yo kidnape misye, dosye a parèt on ti jan louch paske Wisner avèk premye madanm ni, se 2 moun ki te trè koni nan zòn West Palm Beach. Se moun ki konn òganize festival, bal, bal etc. Nan, kòman bagay sa rele, m kwè se swa Kwais Production yon bagay konsa. Ok, swa Kawis oubyen Kwais Production, yon bagay konsa. Yo te konn òganize bal yo avèk premye madanm ni nan West Palm Beach. Donk se yon moun ke anpil moun te konnen nan kominote a. Mentnan, ki sa k rive? Wisner te vin ap travay nan yon barbershop ke Robens n ap gade la genyen. E jiskaprezan barbershop la li fonksyonèl. M kwè se yon frè misye t ladan l pandan n ap pale la. E anpil moun ki West Palm Beach, yo konnen egzakteman si yo fè nan zòn, kòman zòn sa rele? Latana. Zòn lò sou Military Trails nan West Palm Beach, ebyen genyen yon barbershop ki la, se barbershop Robens ke Wisner te pataje avèk li. Tande byen la sosyete. Pandan Wisner pataje barbershop la, Wisner ki se mari Fidlène Daniel, pandan yo pataje barbershop lan, Kounye a Roubens li menm ki se bòs, ta sanble li fon vye rèv pou Fidlène. Eske n konprann bagay la? Kounye a li fon vye rèv pou Fidlène. Epi misye tonbe damou Fidlène. Kounye a, lefè ke misye renmen Fidlène, Wisner vin reprezante yon andikap pou li. Eske n ap tande sa m ap eksplike la? Yo pataje barbershop la, sa vle di Wisner ap travay nan menm barbershop avèk Roubens. Barbershop la ki se pou Robens menm dayè, ki jiskaprezan fonksyonèl. Kounye a Robens vin tonbe damou Fidlène ki se madan Wisner. Vwala ke Wisner ale an Ayiti yo kidnape Wisner. Kounye a lè yo kidnape Wisner, gen anpil dout sou jan kidnaping nan fèt la. Gen moun ki estime se ta yon konplo pou yo kidnape Wisner. Yo kidnape misye, yo ale a misye nan yon zòn m kwè t rele Labadi nan Senmak. Lè yo kidnape misye, epi yo pa ka gen kontwòl kisa k fèt, malgre ranson ke yo te mande pou misye, yo bay ranson an, yo ale kounye a, aprè yo fin bay, yo gentan bay yon pati nan kòb pou liberasyon misye, negosyasyon fèt tout bagay, eben ekoute, yo pran misye, alò nan zòn Vèrèt, zòn Labadi a se sou Vèrèt, yo al a misye, aprè sa, yo pran misye, yo mennen misye bay nèg Savyen yo, eben, yo tiye Wisner, menm kadav la fanmi an pa jwenn pou antere. E apati de se moman, puiske wi, Wisner ki te reprezante yon andikap pou Robens anndan barbershop la pou l te kapab pran Fidlène aprè. kidnaping, anlèvman plis asasina de son mari Wisner Cinéus. Kounye a lekòl vin lage, Robens vin gen fanm nan polisòl. Tande byen, yo kidnape Wisner an jiyè 2021 pandan l te antre ann Ayiti e yo di yo estime se t on kidnaping ki te parèt sispèk. Fanmi Wisner di se ta yon konplo, ke n pa ka jistifye sa nou menm. E jiskaprezan si w ta pale ak fanmi Wisner y ap di w egzakteman yo kwè, yo panse se t on konplo kidnaping nan kòmsi se t on bagay planifye. Men nou pa ka di sa nou menm paske nou pa la, nou pa t la, nou pa konnen. Sa di m pa konnen si gen rapò, men pa bliye m di nou se Ayisyen nou ye. Paske si yon nèg leve gran jounen, si w pa gen yon lanp ki dèyè w k ap limen, pou w al tiye yon moun nan yon pakin gwo jounen, le simple fait que moun nan pa vle nan relasyon avè w, swadizan se te ansyen mennaj ou, alòske ou pran l, ou te pran l nan men yon moun ki t ap kolabore avè w nan yon barbershop, sa li parèt sispèk. Dayè, lojikman, an bon patenè, fi sa w pa t dwe pwoche l ditou, paske w mari l ou konnen li t ap travay avè w nan barbershop ou. Èske w konprann? Sa di, lojikman, an bon sitwayen, se yon fanm ke w pa dwe rapwoche ditou. Vwa ke kounye a w tèlman vin tonbe damou, epi w oblije kounye a al tiye li, paske fi a pa vle ret avè w ankò. Donk bagay yo melanje. Si n ap fè analiz apwofondi, petèt fi a gen dwa tou te gen tò pa l, paske pa respè pou son mari ki fè sakrifis ki rantre Ozetazini, si w estime ke mèt chòp la t ap fè w yon seri de òf oubyen fè w apwòch, ou te ka swa di mari w sa oubyen kite espas la. Men sanble l t ap vire a toulè de, e ofinal Wisner vin mouri nan yon kondisyon moun pa konprann, e Robens vin gen fi a. E finalman misye, fi a genlè estime l pa ka kontinye a Robens, li bay vag. Robens di ke, eben l ap pèdi ni sat ni krab, li pa pral kite fanm sa pran kenn lòt nèg al pyafe sou li, sanble l gen bon vye rèv sou li, epi li fè mouvman ravèt la. Sa di l pa ka kontinye manje manje al gate l. Alò, bon, nou se Ayisyen, mwen, m pa ka di Robens te enplike nan lanmò Wisner, men fanmi Wisner te gen sa a nan tèt li, kòmsi nan kondisyon Wisner disparèt, ke misye antre Ayiti yo kidnapè l, e malgre ranson fanmi an te gentan bay, yo tiye misye menm kadav la yo pa jwenn. Misye rele Robens César. Misye gen sèlman 41 an. Misye rale zam ni, li touye Fidlène Daniel, ki se ansyen mennaj li, selon enfòmasyon ki pataje nan medya lokal yo. Donk aksyon an pase avan yè mèkredi an, blòk 9 è nan maten konsa, nan yon pakin nan Boynton Beach, nan Florida. Selon sa medya yo rapòte, Robens, misye rele Robens César, li t ap swiv Fidlène nan moman l t ap sot depoze pitit fi l lekòl, e lè misye remake Robens ap swiv li, Sa di l genlè yo te annafè, yo te sispèk. E kòmsi l te sispèk, yo pa alèz. Genlè misye konn petèt fè l menas deja, n pa konnen. Paske lè l remake misye ap swiv li, li pase nan yon pòs polis ki pi prè, li sinyale sa. E malerezman, lè Fidlène rive nan pakin lakay li, se gade l gade l wè ansyen mennaj la, Robens, te gentan kanpe chita ap tann li trankilman. Epi sa w tande a, zam misye nan men li, pandan demwazèl la al rale telefòn li pou l sinyale fè a, enben Robens vide bal sou li. Kòm se pa Ayiti sa pase, paske souvan bagay yo pase epi w tande nèg gentan jete mawon, enben lapolis gentan rapidman rive metrize misye. Sepandan, gen yon pwòch misye ki fè konprann, aprè misye fin fè krim nan, li te menase tiye tèt li, e se yon frè misye t ta konseye li rann tèt li ak lapolis olye li tiye tèt li, paske malgre tou, malgre misye riske pase tout vi l nan prizon, dayè se sa lwa di, on moun mouri, enben ou riske pran prizon avi. Pa m riske w ap pran prizon avi, enben jisteman misye ki pral fè tout rèstan l nan prizon, misye pito nan prizon ke li te swiside. Epi gen yon tèks ke m ekri, gen yon ti bout. Alò, moun k ap fè kòmantè yo poko fè. Mezanmi, se konsa, se konsa, Theriel byen di, byen di, e li eksplike bagay la jan l te ye a. M panse ke nou pa gen twòp kòmantè ke n ap fè sou sa, men sof ke n ap di tou dèfwa, e sitou, sitou sou TikTok, gon bagay ke m pral di la, vrèman ke anpil nan nou gen dwa pa renmen l, Anpil nan nou gen dwa pa renmen l, men m ap di l kanmenm. Dèfwa, gen anpil relasyon, gen anpil moun an koup, ou wè k ap, ou wè swa youn touye lòt, anpil dèfwa yo pa senp. Yo pa senp. E m panse vrèman ke dosye TikTok ki gen la a, dosye rezo sosyo yo ki gen la a aktyèlman, m panse vrèman ke sa aprann gen plis krim ke fèt, plis krim ke fèt. Rezon, youn nan rezon, se ke sou rezo sosyo dèfwa, gen anpil moun ki souvan montre ke yo chaje lajan, kit fi kit se pou gason, gon kesyon de foulay k ap fèt sou rezo yo. Moun nan gen dwa pa gen 5 kòb, li montre ke li gen yon pakèt lajan, men pandan se tan, nan lè ke w ap fè sa, ou gen ti fanmi, ou gen fanmi dèyè a, k ap swiv ou sou rezo a menm jan an, k ap swiv ou tou, nan moman ke w ap fè tout foulay sa yo, yo menm tou yo pa nan bon, yo pa nan bon. E sa vle di ke se pa sou dosye dam sa ke m ap pale. Kwake vrèman dam sa li menm tou li gen plizyè ti bagay ke li fè sou rezo yo tou, men m pa konnen gen pwen tou, gen yon kesyon de pwen k ap tire, sa yo sisite moun, yo pouse moun al chèche fè w mal san ke w pa gen anyen avèk moun nan. Èske dèfwa w pa konn souvan rete konsa ou wè anpil moun rayi w san ke w pa gen anyen ansanm avèk moun nan, ou pa fè moun nan anyen, moun nan just rayi w? Sa vle di ke gon kesyon ke jan ke w ap pouse kò w, ou di mwens tou jan ke menm lè w pa di anyen wi, ou fri oubyen whatever sa ke w genyen an, ou just kapab rete konsa, yon moun gen dwa pa just pa vle wè w paske vrèman ou yon fason li ta plis renmen wè w nan lè ke w sal la pito, men il suffit ke w ap fè efò avèk kò w, li just rayi w, li just rayi w san ke w pa fè l anyen. Dèfwa ou pa menm rankontre, menm ko, ou pa menm, se pa yon moun ke w janm rankontre tou, li just rayi w. Sa vle di ke m pa bezwen pale w pou ou menm, trè souvan, k ap pouse kò, e se plis enmi. E sitou, pa rapò avèk sa ke w ap poste sou stati w, dèfwa, sa yo konn pouse moun al chèche fè moun mal tou. E rezo yo tou, yo bon se vre, men kanmenm gon fason pou itilize l, itilize l byen. Paske vrèman, yo souvan di, gen anpil jalouzi k ap fèt, dèfwa, moun yo mechan, e si w ap swiv, gen anpil, anpil moun ke w pa ta panse sou rezo yo k ap swiv aksyon w, k ap swiv aksyon w, e m panse sa yo ekstrèmeman enpòtan, wè kòman w te kapab eseye chanje fason ke w te konn ap fè l, si se foulay ke w te konn ap fè, wè kòman w ka jere l, paske vrèman, nan foulay sa ke w ap fè a, vrèman, ou kapab fè plis moun rayi w, poutan se ti vi w ke w ap mennen san pwoblèm, men lefè ke w bezwen fè moun wè, w al pouse, w ap pouse kò w yon fason, w ap fè plis moun rayi w, e dèfwa gen anpil bagay ki kapab ap rive nan vi w pi devan, e konnen w pa konnen. E sa ke m ap di tou, pou lòt moun ki Ozetazini yo tou, ki swa gon kesyon de foulay k ap fèt, paske vrèman Ozetazini se youn nan kote vrèman ke w ka homeless. Fasil, fasil ou kapab dòmi nan lari a la segond. Menm lè w te chaje milyon, a la segond ke w ka dòmi nan lari. Yon senp bagay kapab pase w, ou te gen dwa gen kay ou, machin ou, tout bagay, se gade w gade w wè y ap depafini nan men w. Epi, menm kote a tou, kay ou vin pa ka peye l, lòt bagay ke.